Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv aletranje e ki ap viv Ayiti osi. E nou di Bondye mèsi ki prete nou lavi. Mwen menm, ou menm, nou ankò egziste. Donk sa se yon gras espesyal ke Dye fè nou. Donk nan lè sa, nou pral fè yon ti pale tou piti pou nou enfòme w ki kòman sitiyasyon an ye ann Ayiti, sitou evenman ki ap evolye antre de otorite dominiken e otorite ayisyen pa rapò avèk 2 resòtisan dominiken ki anba men kidnapè ann Ayiti. E aprè tou, n ap fè yon ti pale konsènan e dosye ki sòti sou ansyen senatè Youri Latortue e ansyen senatè Nenel Cassy tou ki gen pou al reponn kesyon dcpj. Donk, m panse la nou pral fè yon ti pale. Men pa bliye, jistavan ke ou tande videyo sa, gen yon sèl grenn bagay ke n ap mande w fè. Abòne ak chanèl la, lè ou fin abòne ak chanèl la, chak videyo ke nou lage, w ap resevwa l. Lè sa l ap al jwenn ou sou telefòn ou dirèk, san ke ou pa oblije pral chèche yo. Dakò? Nou konnen sa, w ap sipòte chanèl sa ki se La Voix de la Jeunesse. Donk, pou nou kontinye, Ebyen nan moman ke sitiyasyon sa ap evolye an Ayiti kote ke kidnapè yo kenbe 2 resòtisan dominiken ki an Ayiti, se te nan menm moman sa tou pral gen yon lòt sitiyasyon ki te pral devlope atravè fwontyè an, kote ke militè dominiken t ap etenn souf yon Ayisyen. Men sa ki sa ki enpòtan, pandanstan yo kenbe 2 resòtisan ayisyen yo an Ayiti, nou santi ke Sendomeng an swa panike. Otorite yo ap reyaji e y ap fè presyon sou Leta ayisyen, epi pèp dominiken an osi. Donk yo vrèman ap reyaji. E lè medya osi an Repiblik Dominikèn ap reyaji. Men e grenn ayisyen donk ki mouri sou fwontyè an? Nou pa jwenn yon otorite ayisyen ki menm fè yon ti deklarasyon lejèman. Se kòmsi la gentan fè yon diferans kòman ke pèp dominiken an oubyen otorite dominiken yo, yo bay enpòtans avèk lavi moun. Donk an Ayiti, e yo tout gen foli pou dirije. Yo tout gen foli donk pou okipe yon pòs, pou prezidan. Men, pèp sa menm yo bezwen dirije a, donk yo pa ba l lavi l enpòtans, yo pa ba l lavi l valè. Donk la, nou kapab fè diferans lan trè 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 fasil. Men sa ki pral pi enpòtan, se kote ke medya dominiken e te eseye ap bay yon enfòmasyon ki se fos, ke militè dominiken deja deja deplase pou antre an Ayiti. Donk, an relasyon entènasyonal sa pa fèt. Pou fòs yon lòt peyi antre sou teritwa w san ke se pa ou menm ki te gen yon akò avèk yo, gen yon konsansis ke ou menm ki mande pou yo antre, donk sa vrèman difisil. Li pa enposib pou Ayiti. Paske nou pa gen yon fòs omwen ki te kapab anpeche sa. Sa li klè? Paske moun nou genyen antanke dirijan yo, yo pa gen yon politik peyi ke yo met an aplikasyon, men plito yo gen yon politik pou chanje vi yo epi vi fanmi yo. Se kòmsi tout enstitisyon ki enpòtan ki te kapab ede nou veye ou pwoteje teritwa a, donk yo pa bay sa yo valè e tou nou menm wè tou gen de gouvèneman pou de rezon ki chwazi elimine enstitisyon sa yo. Men malgre tou, menm si ke nou nan eta nou ye a, donk san ke pa t gen yon relasyon, san ke pa t gen yon akò antre de otorite yo, li t ap nètman enposib pou yo te anvwaye de sòlda sou teritwa ayisyen an. Donk, sa ki te enpòtan, kisa Leta dominiken fè? Leta dominiken gentan konnen ke Leta ayisyen se de leta ki, se de dirijan ki pa gen karaktè. Paske lè n di Leta, donk fò n pran prekosyon paske se yon tèm ki vrèman vaj, ki vrèman vast. Se sa k fè nou met aksan sou otorite ayisyen. Ebyen kisa yo fè? Avan yo fè aksyon ke yo sipoze fè a, yo kòmanse fè yon batay medyatik. Se kòmsi yon estrateji ke Leta dominiken gentan ap fè enfòmasyon ap pase, fè konnen gen yon ansanm de militè ki gentan sou wout pou antre Ayiti. Poukisa yo fè sa? Paske jounen jodi a, opinyon piblik la li vrèman enpòtan. Se kòmsi Leta dominiken bezwen wè estrateji sa, bezwen wè kòman pèp ayisyen an pral reyaji, bezwen wè atravè rezo sosyo oubyen kòman tandans lan pral ye. Men, se la tou yo pral di ke, yo pral fè yon deklarasyon pou yo di ke se Leta ayisyen ki fè yo demand lan. Epi aprè tou, ou pral wè kòman Leta ayisyen menm pral demanti ke yo pa t fè demand, se te Leta dominiken ki te fè òf la, men yo menm kategorikman yo te reponn non. La se yon batay medyatik, sa se yon estrateji ke otorite dominiken yo fè jis pou yo te kapab eseye fè sa yo fè a. Men fòk nou konnen tou, dominiken menm se entansyon yo, a nenpòt ti fay ke yo jwenn, y ap pwofite l kòm yon okazyon pou yo kapab pèmèt fòs ame yo pile teritwa ayisyen an. E se si fòs ame yo pile teritwa, mwen prevwa l ap pran yon ti tan e tou kapab gen anpil san koule. Paske, malgre nou wè Ayiti jan l ye a, gen moun. Gen moun, e gen de jèn ki p ap asepte sa tou. Paske, Sendomeng gen vle sa anvè nou, kòm se yon revanj. Yo ta renmen wè yo okipe Ayiti. E gen de, e Ayiti, ilèvrè se pa yo menm k ap dirije, men gen moun. Pa kwè li t ap fasil. Donk, estrateji ke yo anplwaye pou vin wè se de sòlda kolonbyen ki ann Ayiti, donk, sa pa bon tou osi. Sa pa nòmal tou. Men omwen la ou santi tandans lan li pli kalm. Men si te sòlda dominiken, mon ami, t ap gen yon lòt refleksyon, t ap gen yon lòt vèsyon, t ap gen yon lòt opinyon. Mwen menm osi, m pa t ap pran sa ditou. Malgre m gendwa pa t ka defann li dirèkteman, men endirèkteman, mwen t ap pale anpil atravè rezo sosyo kont sa. Men an gwo an laj, tout sa k ap fèt lan se paske peyi nou dezini, nou pa gen otorite k ap travay pou panse pou peyi, e se si n te gen yon fòs ame, menm batay medyatik sa ke otorite dominiken yo fè an, yo pa t ap fè l. Paske yo konnen imedyatman yo te ta chwazi mete tandans sa, nou gen yon fòs ame k t ap kontredi yo, k t ap di non, sa pa ka fèt. Men vi ke yo konnen peyi an prèske yon savann, ke nou pa gen yon fòs ame ki an mezi pou reponn avèk yon atak dirèk oubyen yon lòt leta ki vle travèse sou teritwa la pou atake souverènte la Repiblik. Men fòk nou di sa, e quand on parle de souveraineté, Ayiti, anfen. Donk la, an gwo, sa se yon ansanm de enfòmasyon ki pa t genyen plas yo tou, e nou kapab santi jiska mentnan sa kontinye ap ale. Donk pou nou kontinye, nou kapab remake tou, genyen yon nòt ki soti atravè de senatè Youri Latortue ki di ke depi 2011 a kontinye, kòman manman l t ap resevwa yon chèk nan palman. Sa se si se yon verite, si se reyalite, la se kòripsyon. Men pwoblèm mwen genyen antanke jèn gason, jèn fi, fòk mwen di nou sa, malgre tout sa gouvènman an plas la fè, opozisyon an fèt, se nan farin y ap woule nou, men pa gen yonn ki gen yon pwojè vrèman pou la repiblik. Men si sa kòmanse fèt depi an 2011, Youri se te konseye ansyen prezidan Martelly. W ap wè, sa kòmanse fèt depi kilè? Depi an 2011, se te sou gouvènman sa yo menm. Gouvènman Martelly an. E se te bon zanmi Jovenel Moïse. Men poukisa jounen jodi a menm, pandansetan li nan opozisyon an fawouch la, dosye sa sòti? Sa k fè l pa t sòti avan? M pa gen pwoblèm a sa mwen menm. Pwoblèm mwen pa gen, m pa gen pwoblèm avèk tout aksyon sa yo ditou. Men pwoblèm mwen genyen, se paske e nou pa gen yon jistis ki endepandan vre. Se tout sa k ap fèt yo, se politik k ap fèt. Se politik k ap fèt men pa gen yon jistis ki endepandan vrèman, ki ap chèche kòmsi regle de bagay ki o pwofi oubyen pou garanti yon, pa gen anyen k ap fèt. Se politik, se blòf k ap fèt. Donk, n ap kontinye. Nou ka remake dcpj mande pou lansyen senatè Nenel Cassy vin reponn kesyon lajistis. Mwen menm jis la, sa va. Mwen asepte, m kontan sa yo. Se bèl jès. E m ta renmen tou nou wè nou gen yon jistis an Ayiti ki endepandant. Kote ke se pa sèl pitit malere, sèl mwen menm ki ka al nan prizon, sèl ou menm. Men fòk tout moun ka al nan prizon. Fòk yon ansyen prezidan ka al nan prizon. Fòk yon senatè tou ka al nan prizon. Men an Ayiti nou gon jistis pou nou menm ti pèp lan, tout sa k genyen se sou nou li ka egzèse. Donk, mwen asepte m kontan. Senatè a pral reponn kesyon lajistis e tou si l an tò nonb de aksyon petèt ki komèt, li pran prizon, m pa gen pwoblèm. Men nan jou k sot pase yo la tou, gen yon ansyen palmantè ke yo jwenn avèk 3 plak leta nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil kote kidnapin ap fèt. Senatè sa yo rele l, li pa menm fè kèlke minit, pou m pa di è de tan, li libere. Ou pa menm tande gen yon dosye ki ouvè. Ou pa menm tande gen anyen ki fèt. Paske li fè pati pouvwa. Men mwen, m pa antre nan lojik tou pou nou di se opozisyon, se paske sa se yon estrateji ke gouvènman an ap anplwaye pou pèsekite e opozisyon an, oubyen pèsekisyon politik. M pa rantre nan lojik sa. Poukisa m pa fè sa? Paske an Ayiti, tout sa lajistis fè, yo di pèsekisyon politik. Men mwen, pwoblèm mwen genyen, se paske gouvènman sa a, e yo tèlman gen nèg ki pa bon anndan yo tou, fòk yo ta eseye mare yon grenn nèg anndan yo. Mwen menm pou m santi gen de dosye k ap fèt, gen de bagay serye k ap fèt. Paske mwen menm m pa fè pati, m pa t ap janm fè pati yon opozisyon nan eta sa, k ap kraze yon peyi konsa. Men tou yon pouvwa tou k pa kanpe sou anyen tou. Donk, lè gen ti bagay k ap fèt ki bèl, mwen la pou m aplodi, gen anpil bèl ti aksyon k ap fèt. Men lè tou, lè sa k pa bon yo fèt tou, fòk mwen ka di l. Donk la, mwen kontan. Sa k ap fèt yo, jès k ap fèt yo, lajistis, m santi vle fè kèlke pwosè. Men tou, fòk yo eseye, mwen menm mwen vle di sa, pou pèp la konprann egzakteman sa k ap fèt la, fòk nou mare yon grenn nèg nan mitan nou. M pa di mare twa kat, men dosye yo anpil, fòk nou mare kèlke grenn nèg nan mitan nou, lè sa, egzakteman nou menm lajenès, n ap di wi, nou santi gon travay k ap fèt. Paske pou gon chanjman dan la repiblik, fòk nou kòmanse ka touche de nèg k ap kraze peyi a. Men si nou pa touche de nèg, epi anfen, pa gen anyen k ap fèt. Donk, an gwo, nou ka remake sa li klè. Prezidan gen anpil efò petèt l ap fè nan de domèn kèlkonk. Men, an gwo, m pa santi peyi a ap dirije. Paske sa ki enpòtan, lè w prezidan, se fòk ou ka bay pèp w ap dirije a sekirite. Ou gon peyi kote yon jèn gason sòti li di èske l ap tounen? Kote yon jèn fi sòti li di èske l ap vini? Kote yon pastè al legliz li di èske lè sèvis tèmine m ap rive lakay mwen? Donk se la mwen gen pwoblèm nan. Se la m gen pwoblèm nan, m pa gen pwoblèm yon lòt kote paske gouvènman pa an mezi donk pou kapab jere, kontwole peyi an pou pèmèt enstitisyon yo ap fonksyone vrèman. Vwala le pwoblèm. Donk, la a, nou ka santi, malgre tout sa k ap di, tout sa k ap fèt, ebyen, fay yo, yo anpil. Men an gwo, an laj, se analiz sa yo ke nou gen pou nou wè avèk ou. E si sa yo repwoche senatè Youri yo vrèman, se de bagay ki vrè, e li dwe al reponn kesyon lajistis. E Nenel Cassy tou. Yo dwe peye konsekans si yo fè de bagay ki vrè. E se si, men, Nan lòt ekip nèg yo tou, fòk yo touche nèg yo tou. Paske se peyi n ap fè. Ann remake sa. Senat e Prezidan Biden gen pitit li, gen ankèt ki dekouvri, ki ouvri sou pitit li, tandiske l prezidan. Nou ka wè Prezidan Donald Trump, li nit soti. Gen ankèt ki dekouvri sou li. Ki ouvri sou li, pou n pa di dekouvri, gen ankèt ki ouvri sou li. Donk, Ayiti, depi ke w te jere yon pòs nan Leta, ou ka fè tout bagay. Ou ka tiye yon moun gwo jounen. Lajistis pa gen anyen a repwoche pou w paske w se chèf. Ou ka vòlè afè yon moun endirèkteman. Ou ka moute sou tè yon moun. Nenpòt fason. Lajistis pa gen pwoblèm. Paske w te otorite. Men quand il s'agit se yon ti malere, yon ti malerèz. Ki fè yon aksyon, li pral nan prizon, menm jije yo pap janm jije l. Yo pa menm janm tande pou ki rezon l te la. Paske yo tou kondane l. Donk, sa yo nou pa ka sipòte yo dan la repiblik. Li lè de tan pou nou gen yon jistis ki endepandant. Li lè de tan tou pou nou kapab genyen de dirijan ke se de zòm ki kapab, de zòm ki gen de vizyon, de zòm ki ka dirije, de zòm ki konprann ki sa k leta. Paske gade reyaksyon dominiken pou vi yon moun. Men nou menm an Ayiti chak jou moun ap tonbe. Ki aksyon nou? La jenès li lè. Li lè ouvri zye nou. Men nou bezwen yon sèl bagay. Si nou bezwen yon lòt peyi. Si nou bezwen yon chanjman, yon grenn bagay pou nou fè. Li lè li tan pou nou rekonsilye. Li lè li tan pou nou ini. Li lè li tan pou Ayisyen sispann chen manje chen. Opozisyon. Legliz yo. Li lè li tan pou nou gon menm mo. Vodouyizan yo, li lè pou nou rekonsilye. Paske pou nou chanje peyi a, pou nou gon devlopman dirab, fòk nou menm nou pa divize. Tout tan nou divize, tout tan nou dezini, pa gen anyen k ap fèt. Lajenès, ouvè zye w. Kòmanse reflechi. Nou kapab, nou se de jèn ki gen de vizyon. Moun w ap vote yo, moun w ap chwazi, se swa pou voye nan palman, se swa pou dirije w, kòmanse ouvè zye nou. E nou menm osi, nou kapab. Nou se de jèn ki ekilibre. Nou se de jèn ki ka reflechi. Nou se de jèn ki gen talan. Nou se de jèn ki gen kapasite. N al lekòl. Nou pa kite nèg yo redwi nou an sa nou ye a. Si n ap kite nèg yo redwi nou an sa nou ye a, donk anfen la Repiblik kraze. Paske jodi a yon sèl espwa ki gen pou la Repiblik, se lajenès leve kanpe. Oubyen yon lòt antite. Men tout nèg ke nou tande, tout nèg k ap fè bri nan radyo, tout nèg ki pase sou pouvwa, Rayi mesye yo fini. Mesye yo fini deja. Popilasyon an pa fè yo konfyans ankò. E mesye yo pa gen anyen y ap fè ankò. Se la repiblik yo te bezwen kraze yo kraze l. Nèg yo p ap envesti an Ayiti. Pa gen anyen nèg y ap fè an Ayiti. Paske nèg yo konsidere Ayiti kòm yon pwovens. Y ap fè tout bèl pwojè yo y ap regle aletranje. Men an Ayiti, se la pou yo vin travay, se la chan ye pou yo vin chèche manje. E la l ye. Gade yon pawòl ki sot ap repete atravè rezo sosyo. Pri yon senatè achte yon kay aletranje. 1 pou l al pran ti plezi l ak fanmi l. Yon ansyen palmantè pou l al pran ti plezi l ak fanmi l. Pa vre? Aletranje, tout bil k ap peye aletranje, kòb sa, kòb sa kilès ki fè l? Y ap plis anrichi. Li lè li tan. Li lè li tan lajenès. Li lè! Li lè pou n sispann mache dèyè nenpòt moun. Ouvè zye nou, kòmanse reflechi pou avni Ayiti. Se mwen, se ou menm ki dwe chanje peyi sa. Mwen konte sou ou. E m ap kontinye di w, se pa nan kraze brize. Se aprann reflechi. Aprann use mind nou. Aprann use mind nou pou n vin ak de chanjman. Aprann use mind nou pou n vin avèk de solisyon pou de pwoblèm k ap ravaje peyi a. Nou pa kapab sèlman rete. Gade yon desepsyon. Gad kisa k ap pase la. Pouvwa an plas al pote rapò opozisyon an. Opozisyon al pote rapò pouvwa an plas. Anvè kilès? Anvè menm kolon sa yo k pa vle Ayiti avanse. Anvè menm nèg sa yo ki vle Ayiti rete nan sa l ye a. Y al pote rapò. Donk de tout fason, mwen di nou jenès lan, ouvè zye nou. Pa bliye se zanmi w se Chamison. Mwen renmen w anpil. Mwen kwè. Pa bliye abòne ak chanèl la. N ap avanse. Pa bliye m di w sa tou. Avni peyi a se nan men w, se nan men m. Sispann di Ayiti pa fè anyen pou ou. Pase peyi pa konn fè pou moun. Se ou k pou fè pou peyi. Se mwen k pou fè pou peyi. M konnen sa pa fasil. Pou ou, pou mwen. Men, ann met tèt nou ansanm. Ann kòmanse panse yon lòt jan. Ann kòmanse gen yon lòt refleksyon. Pou nou wè kisa n ka pote pou peyi sa. Rete an pè. Ke Dye m nan pwoteje w. Pridan. One love.